Byenvini sou VIP Chanèl la, nou gen pou responsabilite enfòme w epi fòme w de tout sa ou dwe konnen. Aktyalite jodi a se sou Lyon an k ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo, espesyalman Instagram. Gen kèk nan blogè yo ak medya yo k ap fè sikile ke gen yon lyon nan vil la. Oubyen pandan w ap pase sou rezo sosyo yo, espesyalman Instagram, ou kapab wè anons sa. Ou gen dwa ap mande èske se vre oubyen èske se pa vre. Ebyen, byen enstale w paske mwen pote verite a pou ou. M ap mande w menm k ap koute oubyen k ap gade videyo sa, pran anpil prekosyon. Si ou renmen travay la, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Pa bliye kite yon kòmantè yon fason pou n te ka konprann ide w. M garanti w m ap li tout kòmantè yo e m ap fè ou repons. Rapid vit, an nou antre nan aktyalite nou jodi a. Nouvèl lyon k ap sikile sou rezo yo, èske se vre? Se kesyon sa anpil nan nou ap poze. Ebyen, m ap mande ou menm ki nan lari a pou pran anpil prekosyon. Men, se pa pou lyon an, men se pito pou ensekirite ki genyen nan vil la. Piga nou pè, ni nou pa bezwen enkyete nou koz pa gen okenn lyon ki ap bay pwoblèm nan vil la. Nou deja konnen chak jou gen yon mòd, gen yon modifikasyon sou entènèt la. Kèk nan blogè yo avèk medya yo ap toujou kreye yon fason pou yo vin ak yon bagay pou yo toujou kenbe rezo a on tap. Peyi a lib e libè, ou ka mache lè w vle, jan w vle, ale kote w vle, sof pou ensekirite ki kapab fè w pa ale. Men pou lyon an, sa a se yon bagay ki vrèman fo. Fake news. M garanti w, si te gen lyon an vre, se pa sèl videyo sa yo ou t ap wè. Paske, jan m konnen bèt sa li vrèman fewòs, koz t ap gen anpil videyo ki t ap sikile kote lyon an ap kòmanse fè ravaj. Men ou pa bezwen pè, mwen pot verite a pou ou, pa gen okenn lyon nan vil la. Si ou gen pou pè vil la, se sèlman pou ensekirite. Mwen renmen nou anpil, n ap gen pou n retande m nan yon lòt videyo e sesi se ap sou menm chanèl la. Tchaw tchaw!